w santi sa? Kòman w santi sa? Ou menm k ap swiv avè m, mes frères et sœurs, amis auditeurs. Kòman pou ta, kòman w santi w lè ke pastè w ap pase yon move moman difisil, li dwe yon ti kòb epi yo vin make l dega nan figi l? Kòman w santi w etanke fidèl legliz sa? Pastè an, li pa ka peye yon dèt ke l dwe, li pa ka peye nan boutik ke l achte an, li pa ka peye. Gen moun dyab lan tèlman anvayi l, se legliz la l al fè moun pou pastè an. Kòman w santi w? Ò pou otan legliz la gen 180 moun, asanble an gen 200 moun, asanble an gen 300 moun. Kòman w santi w sou konsyans ou? Pastè sa, li sibi echèk sa, li pran desepsyon sa, sou kont legliz, sou kont komite legliz. Kès legliz la konn gen kòb, men nèg yo tèlman pa aksepte pou yo retire kou l trezorye, li tèlman konnen li se wa, li pap dakò retire anyen, sèlman pou yo ka peye tanp lan, peye limyè, peye dlo epi rès kòb la kite l la. Sa son malonèt ke l ye. Pou otan pastè w, kote l achte manje pou l manje, manje wi, ji, switi, l achte pou l bwè, pou l kapab vin kanpe devan w pou l beni w. Yo vin manke l dega legliz la poutèt kòb manje l pa ka peye. Kòman w santi w komite legliz? Kòman w santi w? Kay l ap dòmi, li pa ka peye kay ke l ap dòmi. Kòman w santi w? Y ap mete l deyò, yo vin joure l poutèt kay, kòb kay ke l pa ka peye. Kòman w santi w legliz? Kòman w santi w fidèl ou menm ki gen mwayen nan men w? Ou menm ki antreprenè ki nan legliz sa a? Ou menm ki gen biznis? Ou menm k ap travay, k ap fè kòb, ki gen nan de twa djòb, kòman w santi w? Pastè w ap pase yon move moman konsa. Ou tande non pitit pastè w ap site nan vòl paske paran l pa gen mwayen. Ou tande demwazèl sa a, li fè yon bagay ke l pa ta dwe fè poutèt mwayen ekonomik paran l pa ka ede l. Pastè w, kòman w santi w legliz? Kòman w santi w? Pastè w al prete lajan nan men payen, payen ap fè moun pou pastè w, payen li pa ka peye, payen ap vin nan legliz lan, l ap pale nou menm mal. Hein kòman w santi w? Pa bliye pasyans bon Bondye. Li Bondye. Li poko li poko kite tè sa, li poko transfòme, li nan kò sa. Li se lòm ke li ye, li bezwen pou l viv. E ou menm k ap tande, ki pral gade e videyo sa, ke asime responsablite w legliz. Pastè pa nenpòt moun. Se li menm ki pou montre w chemen pou al jwenn Bondye wi. Se li menm ki pou montre w chemen pou dyab pa manje w wi. Se li menm ki pou di w kòman pou konpòte w pou dyab pa manje w. Se li menm ki pou di w men sa l resevwa kòm revelasyon nan men Bondye, nan bouch Bondye, pou dyab pa manje w, pou bòn mach legliz lan. Se li k ap montre w kòman pou sove. Ou pa ka sove pou tèt ou. Yon evanjelis ap monte desann preche levanjil. Evanjelis sa, fòk li gen yon asanble ke pou l pèsevere. Mwen menm, mwen nan yon asanble la, m pa kache di w sa mes frères et sœurs, si m potko konn levanjil, se nan asanble sa m te mache, m t ap pèdi. Men Dye mete nou la, Dye mete fanmi sa la pou nou ede yo. Men m respekte pastè m mwen menm. Paske sa y ap fè. Gras a Dye lè map balanse levanjil pam nan levanjil ayisyen pran an levanjil kafe amè a levanjil asosi a yo poko gen levanjil pou yo sove a monchè lè nap gade sa ke yo gen pou levanjil lan yo jwe sou chè Bondye nenpòt moun prepare lasèn nenpòt moun dyak nenpòt moun e travay Ke yo poko men gran dimanch, gran pantalon fanm nan sou li, sere, tout kòl make nan pantalon, lap vin monte altal, hein, lap monte chè, li dyak, kanpe nan pòt legliz. Yo poko gen levanjil pou yo sove. Yo poko gen levanjil pou yo sove. Men mwen menm, m la, m ap preche levanjil sa. E levanjil sa yo pa vle tande l vre. Men n ap preche, li pa pou nou. Se Dye k ban nou l pou nou preche, se pa nou k pran l. Si m t ap pran mwen menm, nan move moman ke m ap pase, nan difikilte ke m ye, m t ap preche bagay pou m fè lòm plezi, epi pou m te ka atire moun sou mwen, kounye a mwen menm pou m te ka rezoud pwoblèm pèsonèl mwen. Men non, se pa mwen ki met tèt mwen la mwen menm. Se Dye ki ban m levanjil lan pou m preche. Nou oblije preche l jan ke li ye a. San retire, san mete, se Dye k bay li pou l preche. Kidonk, mè frè e sè, nou la, nou lakay yo. Nou respekte sa. Men mwen menm, gen de lè m santi yon boul dife anndan m, lè m ap gade ke jan legliz ye, m di, èske pastè pa konn vi moun yo? Sa yo di ki legliz lan se chante adore, chante nan CD, preche, e sa ki legliz lan. Men responsabilite legliz la, anndan manman kè legliz la, kè ki se sant legliz la, yo pa antre nan bagay konsa, yo pa konn bagay konsa. Men kisa n ap fè nou menm? Pastè a pa ta sipoze yon moun ki pa gen yon zòrèy espirityèl, yon moun ki pa gen yon zye k ap tande, ki wè. Li pa ta sipoze gen yon zòrèy epi pou l pa tande. Sa son sa son mank dega li espirityèlman. Men pou otan, se pa fòt li. E m pral di w sa, pou w kapab arive atenn gras de Dye, la gras de Dye, fòk ou peye yon pri pou sa. Pou Dye ap revele yon pastè bagay sirnatirèl, fòk ou gon pri pou peye. Fò pastè an gen kapasite pou l fèmen yon kote 2 3 4 jou la, li fèmen epi Dye ap ba l revelasyon. Pandan ke l fèmen la, li konnen pitit li ap manje, madanm li ap manje, y al lekòl, yo brè san kè sote, paske l konnen li gon fanmi legliz la. Li konnen li gon pil pitit. Li konnen ke li gon pil brebi. Lè ke gen youn nan yo ki egare, li konnen pou l sòti pou l al dèyè l. Se sa. Li konnen lè gon grenn ki sòti nan patiraj lan, ki egare, ebyen, pou Dye kondwi l, pou Dye dikte l, pou l al dèyè grenn sa a ki pèdi a. Men, lepli souvan, pastè a vrèman konn gen yon apèl ki vyen de Dye. Men aprè, ou konnen jan ke l ap viv, sitiyasyon pa bon pou li, li oblije gate bagay la. Bagay la oblije vire nan men l, se pa fòt li. E m pral ba w egzanp sa, li nan Labib. Wa Ozyas, konbyen tan misye te fè ap renye? 52 zan. Nan yon klendèy de tan, dans un clin d'œil, li kite ògèy, zanmi, antouraj li, pran tèt li, epi l pèdi la grâce de Dieu. Li pèdi la présence de Dieu. 52 zan l te fè sa pa itil li anyen. Gen anpil pastè vrèman Bondye rele. Gen anpil pastè lè ke asanble an te gen 50 moun, li te gen yon kominyon avèk Bondye. Lè ke asanble an te gen 80 manm, li te genyen yon tèt a tèt avèk Bondye. Men d'une façon ke kounya la, li kite tout bagay lachè pote l ale, kounya la, zanmi, kanmarad, pran tèt li, kounya l vin wè gwo lajan, li pa konnen ki kote nèg lan ale, li pa konnen èske se pa yon rale mennen vini nèg lan gen nan legliz la, ki pou rale moun, menm jan m t ap gade nan zòn Kwadèboukè, yon pastè, en, ki gen yon gran asanble, li fon sakrifis anba chè an, ok, pou moun mouri, chak moun ki mouri nan asanble an, ebyen kòb li vin ogmante, chak moun ki malad, kounya la, li voye moun sa yo lopital, se yon estrateji, men depi moun nan mouri, ke kòb li ogmante, se kontra sa l pran. Men Bondye delege yon kòd dam misyonè nan yon lòt zòn vin preche levanjil. Epi Dye revele yo pandan y ap fè yon jèn de nwi. Le Sentespri de Dye ap travay nan asanble a. Epi Dye revele yo pou yo kraze chè a. Epi pastè a kanmarad la te la, li konnen kisa l gen anba chè a. Li pa dakò. Dye revele yo pou yo kraze chè a paske gen bagay ki enkòrèk anba chè a. Se bèl bagay wi lè Sentespri de Dye ap travay. Frè m, sè m, m ap di w sa nan lè sa. Menm Sentespri ki te la yè a, se menm Sentespri a jounen jodi a. Menm Dye ki te la yè an, se menm Dye ki la jodi a. Menm Jezi ki te ale, ki te lage pouvwa sou mesye yo dans la chambre haute. Se menm Jezi Kris sa a ki la. Se disponib e dispoze l bezwen jwenn on, gade, on lye nan lavi mwen menm avè w, mes frères et sœurs. E menm bagay. Pa gen anyen ki chanje. Pa gen anyen ki chanje, absoliman ryen. Tout bagay nan plas yo. Se mwen menm avè w ki chanje. Men Dye, li pa janm chanje. Lè ke pastè an kounya la a, li vle kounya la pran moun sa yo nan pyèj, li vle kounya la pou l kapab antrave moun sa yo, li ta vle fè santi se yon kòb ke l gen la, moun yo vin kase pou yo pran l. Ebyen, moun yo nan kapasite Bondye ba yo, nan entelijans ke yo genyen, yo rele lapolis. Pandan yo rele lapolis, epi lapolis vini, yo di ke Dye montre yo gen bagay ki pa bon la a, gen bagay satanik anba chè sa a, Dye revele n pou nou kraze l, pou nou mete l deyò, pou kapab legliz lan libere, ebyen pastè a, li pa dakò, li vle avili nou kòm vòlè. Se sa fè ke Labib di nou, nou dwe soumèt anba otorite yo, ebyen nou rele nou pou kapab la avèk nou, pou nou wè sa k ap fèt la. Vrèman, lè yo kraze chè a, ebyen yo jwenn, yo jwenn maji, tèt mò anba chè sa. Yo jwenn yon pantalon ki genyen yon lis non tout fidèl nan asanble sa. Kidonk moun sa yo, se dongon moun nan asanble sa, moun ki pi fèb la, a papa depi w malad fò w ale. E sa fè ke mes frères et sœurs, gen asanble ke w ap antre, ou wè l foul moun, ou wè l plen moun, se mande Bondye direksyon avan ke ou antre nan asanble sa. Gen de moman se nan kay dyab ou antre w al pot tèt ou ale. Men se pa tout moun dyab ap ka manje. Malgre, menm si asanble sa, li vann a dyab, men gen moun dyab pap ka manje. Gen jèn fi dyab pap ka manje. Gen jèn gason dyab pap ka manje. Gen mesye marye, gen adilt, dyab pap ka manje paske gen moun so Bondye sou li. E, gade, se pastè a dyab a manje, men se pa moun sa. Alò, moun ki mouri se moun ki te pay, se moun ki te vin dèyè benediksyon, dèyè kay, dèyè lajan, dèyè gerizon, nou ka di l konsa. Men pa moun ki te vin dèyè Bondye, ni se pa moun ki te gen Bondye anndan yo. Kidonk, pou n tounen, gen asanble. Pastè a kòmanse byen mèt lan. Li kòmanse byen, men li kite kòlèg li jwe nan tèt li. Li kite kòlèg li di sa pou l fè. Ò pou otan, kounye a la li rejte Bondye. Li pa bezwen Bondye ankò. Menm jan pèp Izrayèl yo rejte e pwofèt Samyèl nan tan an, li potko pwofèt, li te jij. Y ap kopye sou lòt nasyon. Yo di ke yo bezwen yon wa tankou tout lòt nasyon, yo pa bezwen pwofèt ankò. Yo rejte Samyèl kòm jij, e yon moun Bondye mete, se Dye ki te plase Samyèl kòm jij an Izrayèl. Ebyen, y ap kopye sou lòt nasyon, y ap kopye sou lòt peyi, y ap kopye sou lòt nasyon ki gen wa. Ebyen, yo vin mande wa. Ebyen, men sa k te tounen. Kidonk, pa obeyi Bondye. Lè ke w pa obeyi Bondye, gen anpil, tout malè ka rive sou chemen w. Si dyab pa manje w, se Dye gen konpasyon pou ou toujou. Dye gen w nan pwogram ni. Y ap mande wa, ebyen Dye prepare yon wa voye ba yo. Ebyen, lè ke Dye pale ansanm avèk pwofèt lan, pou l a fè statistik wayal lan bay pèp Izrayèl. Li di yo, fè yo konnen ke pèsonaj sa ke yo mande an, yo pa konn sa ke yo mande an. Li pa yon moun mens ke yo mande la. Moun sa ke yo mande an, se yon moun ki egzijan. Moun sa ke yo mande an, se yon moun li p ap rete nenpòt kote, li p ap dòmi nenpòt kote, e li p ap manje nenpòt manje, e li p ap pran nenpòt fi tou. Fè yo konprann sa. Byen petèt, yo gen dwa pa konprann pèsonaj sa ke yo mande an. Men statistik wayal lan, ba yo l pou mwen. M santi gen Samuel toujou wi. Samuel ap plenyen, Samuel ap kriye, sa fè Samuel mal paske li pa fè pèp lan anyen. Pèp Izrayèl t ap byen viv. Li bay pèp lan jistis jan ke l ta dwe bay jistis. Men lè l ap gade, sa fè l mal. Samuel ap kriye, Samuel ap plenyen nan pye Bondye. Li di Samuel, ou pa bezwen plenyen frè m, ou pa bezwen kriye, se pa ou yo jete, se mwen menm menm yo jete. Ebyen, Dye te ba yo yon wa ki se Saül. Nou pa fè istwa sa a. Men pou nou retounen, gen pastè k kòmanse byen, epi aprè sa, li kite kòlèg li. Li kite ozalantou. Li kite ti zanmitay pastè okasyonèl, pastè biznisman yo. Vin antre nan li menm kounya yo vin sal li kounya la tankou son ti gout kafe k tonbe nan lèt blan kounya la kounya li yo vin fon sèl ebyen li nan pwoblèm a Bondye wi la epi lè w gade asanble sa li degringole li chire nan men w epi san ke ou pa rann kont kòman sa fèt ebyen se ou menm ou menm ki kòmanse byen mèt la bat pou fini byen e pito w kòmanse mal. Pito w kòmanse mal ou fini byen. Pito ou kòmanse mal ou fini byen. Asanble sa a, Bondye konfye w lan men frè. Fòk ou pran anpil prekosyon. Fòk ou travay pye ze men, fòk ou jwe pye ze men frè m. Pou wè kòman ou kapab fè nan asanble sa. Se pa lòm pou fè plezi. Se pa komite legliz la pou fè plezi. Se pa fidèl legliz yo pou fè plezi. Men se Bondye pou fè plezi. Lè w gen yon asanble konsa, kounye a la pèp lan, li gen obligasyon. Pou Bondye pile l wi, pou l kapab okipe w kòmsadwa. W ap gade revelasyon sou revelasyon. Alò, gen asanble kounye a la k pa kwè nan bagay sa. Yo pa kwè nan revelasyon. Mwen, m kwè ladan l, frè m. M kwè ladan l anpil, mwen menm. Paske m konnen Dye, li pale avè w atravè revelasyon, li pale avè w atravè sonj, li pale avè w atravè vizyon, li pale avè w atravè yon vèsè, li pale avè w atravè yon kantik, li pale avè w atravè yon temwanyaj, e li pale avè w atravè vi yon moun. M kwè nan revelasyon. Kounye a la, lè ke ou gen tan pou pèp lan, Dye ap revele w, Dye ap ba w dè revelasyon, Dye ap ba w plan travay li, kòman ke pou prepare pèp li pou li, kòman pou prepare legliz li pou li, kòman pou kapab e fè tout sa ke l vle. Sa ke l vle, se pa sa w vle. Kounye a la, lè ke w obeyi tout bagay sa yo, legliz sa ou se yon legliz ki chita. Ou se yon legliz ki fèm. Ou se yon legliz ki pa plante sou sab, men ou plante sou wòk solid la. Se asanble sa. Kounye a ou menm pastè, ou pa bezwen pè anyen. Lè w gade Bondye ap pran swen fanmi. Bondye ap pran swen madanm. Bondye ap pran swen pitit. Bondye ap pran swen ministè a. Lè w gade, ou te nan fèm. Lè w gade, se moun ou pa menm konnen ap rele w nan telefòn, lajan. E gade w ap gade sèvitè, ou pa ta renmen bati tanp sa. Bondye fè sa, mes frères et sœurs. Gen anpil tanp ou wè ki gwo, ki gen konbyen moun. E pa dyab yo genyen. Gen anpil asanble ki gen dyab, men e pa tout ki gen dyab. Genyen, se asanble Kris ke l ye. Se asanble de Dye. Menm jan l gen non asanble de Dye an. Se asanble de Dye vre. Gen asanble ki gen 3, 4, 5 mil moun la an Ayiti. Ki se asanble de Dye li ye. E gen asanble tou ki gen 3, 4, 5 mil moun. Se asanble Lisifè ke li ye. Yo te kòmanse tou piti, epi Bondye beni yo d'une façon ke se Dye kounye a la yo t kite fè volonte l nan asanble an, nan legliz lan, nan komite an, nan dam yo, nan lajenès, nan dyak yo, nan timoun yo, nan dòm nan. Ebyen kounye a Dye, kounye a li vin fè, li vin, li vin gen, kounye a la, gen pouvwa sou asanble sa. Ou pa konnen gen asanble, menm si w wè pòt li ouvri, gen de pafwa, Dye se pase l pase devan l, li pa antre. Gen asanble, mes frères et sœurs, Dye se pase l pase devan li voye zye l wi, li gade. Menm jan li di nan Apocalypse chapit 22, li di chak fwa ke nou reyini, mwen menm Jezi Kris, mwen voye zanj mwen nan mitan nou pou l kapab jistifye, pou l kapab analize, pou l wè kòman travay yo ye. Gen asanble, zanj lan nèk vini, li gade l ale epi l al bay move rapò wi. Men gen asanble, zanj lan adore avè w. Gen asanble, zanj lan chita avè w, li chante. Gen asanble, zanj lan, li pran nòt mesaj. Gen asanble, zanj lan, li pran nòt kantik yo k ap chante. Li pran nòt konsekrasyon. Li pran nòt etid. Li pran nòt e lasent sèn. Bon, lasent sèn sa menm, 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 sa se yon traka, se yon pwoblèm. Gen asanble k fè efò sa. L al pote yon bon rezilta bay Bondye, bay Jezi Kris ki mèt legliz la. Men frè e sè, nou pral kite w la. Pa bliye, pastè, ou menm Bondye konfye yon ministè, ou menm Bondye fè gras ke ou gen yon asanble ke w ap jere, menm si asanble a pa konprann ou, menm si fidèl yo, yo pa pran swen w, menm si yo vyole lalwa, menm si ke tout sa ke w ap pase kòm move moman, men m ap di w sa, zye Bondye sou ou frè m. Zye Bondye sou ou. Zye Bondye sou ou. Zye Bondye sou ministè an. W ap sòti pwòp. W ap sòti pwòp. Zye Bondye nan fanmiy ou. Zye Bondye nan maryaj ou. Zye Bondye nan tout sa ke w ap fè. Men ou menm fidèl, si ke w ta renmen benefisye la gras de Dye, se pwan swen pastè w. Se pwan swen pastè w. Pwan swen bèje w. Pwan swen legliz la. Ede legliz la. Patisipe nan tout sa ke w genyen. Patisipe. Bay yon kay. Bay yon machin. Bay, alelouya, yon tè. Bay kòb. Bay fòs ou. Pou kapab konstwi tanp lan pou Bondye. E konsa w ap wè kòman w ap beni. Si w bezwen beni plis davantaj, se obeyi pastè w. Se pa kite pastè w ap fè nenpòt bagay. Kesyon ke nou genyen e nou reponn li, èske yon pastè gen dwa travay? Nou te di sa nan entwodiksyon an, pastè an gen ki gen mwayen, gen pastè ki gen biznis, li se yon antreprenè, gen pastè tou, alelouya, li gen mwayen nan men l pou l viv. Men gen pastè tou ki pa gen mwayen. Pastè sa yo ki pa gen mwayen an, ou menm legliz, ou sipoze asime responsablite w anvè pastè w. Si w bezwen beni ekonomikman, si w bezwen beni ekonomikman, obeyi Malachi 3:10. Si w bezwen beni ekonomikman, terèsman, si w bezwen beni, se obeyi Malachi 3:10. Fè tout sa ke li di pou fè a. Ebyen, ekonomikman w ap beni. Ekonomikman w ap beni. Ou gen dwa espirityèl. Si w pa obeyi Malachi 3, ou ka mouri ak kwi nan men, ou ka sove wi, men ou mouri pòv. Menm menm doute. Fidèl nan dim ou, fidèl nan dim ou, ofrand lan, se yon ofrand li ye, se yon bagay volontè. Men dim ou, ou sipoze fidèl nan dim ou. Ou sipoze fidèl nan dim ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye veye fanmiy ou, ke Bondye pran swen yo. Ke Bondye gade tout o non de Jezi de Nazarèt. Pa bliye, fidèl, avan ke ou joure pastè ou vòlè, avan ke li antre nan kès la pou nou fè moun pou li, nou menm, èske nou asime responsablite nou? Èske nou okipe pastè nou? Èske pastè nou gen tan? Èske pastè nou disponib e dispoze lè nou bezwen konsèy, lè nou bezwen yon priyè, lè nou bezwen yon pawòl de rekonfòtasyon? Èske pastè nou li dispoze, li disponib? Sa se ou menm ki konnen. Pati pa m nan, Bondye te mete sou kè m pou m te fè l, pou m te preche l, o non de Jezi de Nazarèt. Ke pawòl sa yo, yo yon sijè de jwa e yo yon sijè de glwa pou lavi pa w e pou lavi pa m, o non de Jezi de Nazarèt. Seigneur, mèsi pou gras ou. Mèsi pou amou w, mèsi pou konpasyon w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi pou pawòl ou, Senyè, ke ou te mete nan kè m, nan lespri m, pou m te pataje ansanm, Senyè, pou m te ka jayi limyè sa, Dye. Mwen remèsye w pou sa anpil, Pè Selès. Mwen di w mèsi pou sa. Ke chak moun ki pral tande pawòl sa, ke chak moun ki pral swiv videyo sa, Senyè, ke yo obeyi pawòl sa, ke yo seme, Senyè, ke yo pran swen bèje yo, e konsa, ya gen yon bèje ki disponib, ya genyen yon bèje ki dispoze, e ya gen yon bèje ki pur espirityèl, Senyè, e asanble yo ap kapab avanse, dyab p ap kapab fè sa l vle nan asanble sa. Senyè, beni chak pastè, pastè ki aple, pastè ki gen yon ministè ke l ap jere, Senyè, k ap pase anpil move moman, k ap pase anpil eprèv, k ap pase anpil difikilte, poutèt non, poutèt apèl li, Senyè, ke non w beni, ke w beni l. Pa kite, Senyè, li lage zam li atè, pa kite ke li dekouraje, men sèlman ba l fòs, remonte kouraj li. E chak pastè ki okazyonèl, ki ta renmen yon pastè tout bon, men lajan, sosyete, alelouya, tout bagay nan monn sa pran tèt yo, pote yo ale, ke n ap mande w fè yo gras, pa antre an jijman avè yo, Senyè. Se yon move lespri, se dyab lan ki fè sa. Tanpri, Senyè, fè yo gras, touche kè yo, touche lespri yo. Si yo dakò pou yo chanje, ebyen, ya vin yon pastè tout bon, ya yon vrè bèje, e ya temwanye, e ya libere, o non de Jezi. Senyè, beni fanmi mwen, beni nou, Senyè, ki pa bò isit, ki t ap preche lapawòl ou, dans le nom de Jésus de Nazareth. À lui soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Mes frères et sœurs, ke Bondye beni w. Se levanjil 24 è ki te lakay ou e nou pral kite w. Si Bondye prete nou lavi, demen si Dye ve, nan menm lè a, nan menm non sa a, e nan menm ane sa a, nan menm mwa sa a, e nan jou ki diferan nan mwa sa a, ebyen n ap prezante yon lòt pwogram Bondye mete sou kè nou. Non pa nou, se frè Jean Roudy Tiné Gusman, zanmi w, evanjelis. Bondye mete nou isit Brezil pou nou preche levanjil. Ke Bondye gade w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye beni w an abondans. Se levanjil 24 è. E chak zanmi, chak frè, chak sè e ki pa gen chans pou kapab swiv levanjil sa a, pou kapab swiv konsèy sa yo ansanm avèk nou sou Facebook, ou kapab bwanche YouTube Levanjil 24 è, e nou gon paj ki se Levanjil 24 è, n ap preche levanjil. Ebyen, si ou ta renmen fè pati manm sa a, ou kapab enskri, ou kapab fè patisipasyon pa w pase nan Levanjil 24 è. Se frè w, se zanmi w, se Evanjelis Roudy ki te ansanm avèk ou. Ke Bondye beni w. Tchaw!